Guys, men Samson. Samson se gid mwen, ok? Se mwen menm ki ajan Samson. Di bonjou Samson. Hello guys. Gwo kout hello guys li ou frèm. Gade si nou bezwen yon gid nan vil la la, se mwen ki manager Samson. Humm. Nou panse m tap fè sa pou granmesi? Ah ah. Nap rele m, map mete nou an kontak avèk Samson. Fò n peye m wi. 15 pousan m mande sèlman, m pa mande plis. Samson dakò? Wi, wi. Samson di wi, wi. Ok, this guy, kote ou wè l ye la, pa gon travay piti sa pa fè nan vil la la. Wi. Se yon fiti milyonè k la. Si w nan zòn nan la, ou gen jadinaj ou bezwen fè, ou bezwen fè whatever sa li a. Misye dekore kay byen avèk plant men. Misye se yon gwo achitèk, li fè architecture plantul. M pa konn kòman pou m di l an kreyòl. Men misye, l ap pran yon kay, li transfòme l pou yon moman tan la. Li gen plan, li gen pepinyè l prepare, li antre nan lakou a, li ka jwenn lakou a nan eta sa. Epi misye pran, li rache tout bagay, plante gazon pou ou, li mete tout kalite bagay an mach pou ou nan kay la. Lè w parèt nan kay la, ou wè yon ti paradi. Misye se yon kreyatè de paradi. Èske w dakò tit sa, Samson? Wi, anpil. Bon bagay. Samson se yon kreyatè de paradi. Sa vle di nenpòt kote w ye nan vil la la, depi w bezwen lakou w bèl, rele Samson l ap ba w sa sou de ti chèz. Epi pa gen yon pyebwa ki twò piti pou l jwenn. Li menm li gen pepinyè pa l, li fè palmis, li fè kokoye, li fè whatever, zoranj, sa w bezwen an. Banbou. Pa vre Samson? Wi, wi. Samson ap jwenn li pou ou. E mwen k di w sa. Paske si w wè jan l fè lakay la byen bèl, se bagay serye. Ok? So lage tout, epi l fè jaden tou wi, epi l bay kabrit manje di tou wi. Sèl elektrisite m pa kwè l konn fè. Epi l konn naje, l konn sèf byen tou wi. Se ti frè sèfè a wi. Ah non m bay twòp enfòmasyon. M pa bay twòp enfòmasyon, ap jwenn ou pi rapid. Kounye a l pa menm pase kote m menm, yo pa jwenn Samuel dirèkteman. E Samuel ki pral avè w kounye a la. Antoulèka misye se yon jèn ki lekòl toujou, k ap travay. Misye vrèman ekstwòdinè epi l pa parese, epi trè janti. Papa l rele Rochambeau. Nèboule m, nèg sa leve 3, 4 pitit ke mwen menm mwen rekonèt ki sipè janti. Epi lòt yo m pa konnen yo. Men sa m konnen yo, trè respektye, bagay serye. Ay, timoun Pòtoprens k ap fè makak la. Ay, ay, lòt nivo. Men cheri, l ap fè djòl ou pale. Sa oblije ladan l. Sa oblije ladan l? Sa oblije ladan l. L oblije ladan l. So si nou pare pou fè djòl nou pale, nou mèt rele l tou. Sa se yon lòt rezon. Alright guys, so we're out. N ap desann kounye a la, ok? Desann nan pa gen griyen dan ladan l la. Gen wòch k ap woule anba pye nou ki ekstrèmeman danjere. E 3 mwa a, challenge mwen fò m fè l san m pa gon ti piki, m pa ka di m pa gon ti piki non, valè mous bèt ki mòde m la pitit mwen. Gèp ki mòde m sou wout sa yo, pikan k pike m, pikan kwenna pik, chak kote m fè. So yeah, ok guys, we're out, take care, bye.